Hello, hello tout moun. Donk se ansanm avèk nou Mister Lepan pou yon nouvo analiz e ke sou match ki pral genyen talè konsa a 3 zè ki se Milan fas Nap. Donk se ekip ki an uityèm pozisyon an ki pral jwe dirèkteman ansanm avèk ekip ki an premye pozisyon an. Donk a 3 zè 45 se pral Milan Nap ki pral koke e ki pral truke kòn yo. Donk jodi an nou la e ke nou menm nou la pou paryaj, but ou konnen deja se pou paryaj ke nou la, se pou paryaj ke nou menm nou ap pale. Donk e pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan epi pataje li ansanm avèk zanmi ou e ke pou nou kapab avanse. Donk nan 1 è 35 minit, donk se va match lan ki pral kòmanse. Donk pou pwonostik pa nou, sonje ke nou di w ke Milan li uityèm e epi Nap li menm li premye. Donk se pral yon sipè sipè match. E ke pou jounen jodi an, ok, ki se 29 oktòb, madi an 2024. Donk, nou pral gade klasman yo e ke Nap a 22 pwen, li make 11 gòl. Ok, Nap a 22 pwen, li make 11 gòl. E pi nou gen Milan ki a 16, ki a 14 pwen, ki make 7 gòl. Donk, nou pral jwe e yon kantite joune ansanm e ke nou pral avanse e ke pou nou kapab remèt yon bon rezilta pa rapò ansanm avèk rezilta pase yo. Donk, semèn pase e ke nou te pale sou 29 tir ki t ap gen nan match sa, ki se Real Sociedad ansanm avèk, ki se Real Sociedad ansanm avèk Osasuna. Donk, nou te di ap gen 29 tir nan match lan, ebyen te genyen plis ke 29, oubyen te gen mwens ke 29. Non, nou te genyen, nou te di pa e ap gen 28 tir, donk te gen 29 tir. Donk dezole e ke pou sa. Donk sa se onzyèm joune an e ke nou pral montre ou e rezilta pase yo e ke nou te gen rezon. Real Sociedad te pèdi 2 a 0 fas Osasuna, ok, ki se te 27 oktòb lan, donk ki te pase an, ki se dimanch ki sot pase an. Te gen 18 kònè, ok, te gen 18 kònè, nèg te gen 13 tir kadre epi te gen 29 tir. Donk 19 te pou Real Sociedad epi 10 te pou Osasuna. Donk, jodi an, sa nou pral bay lan, ebyen, se nan match e Nap ansanm avèk e Milan. Donk, e nou prale e ke pou nou kapab avanse. Milan Nap e ki ap dewoule jodi an, nou prale vit pou nou kapab bay estatistik yo. Donk, pou Milan, ok, depi soti madi premye oktòb, li jwe fas avèk Bayer Leverkusen, li pèdi 1 0 nan Lig dè Chanpyon, li jwe avèk Club Brugge, li bat 3 a 1. Donk, li jwe ansanm avèk Fiorentina dimanch lan, dimanch 6 oktòb, li pèdi 2 a 1. Epi 19 oktòb, li bat 1 0. Donk, li gen pou l jwe a Real Madrid ki se 5 novanm. Li gen pou l jwe ansanm avèk Monza. Epi, lè nou pran pou Nap li menm, Nap ki gen 4 viktwa. Donk, Milan gen 2 viktwa, 2 defèt. Donk, Nap gen 4 viktwa. 29 septanm, li bat Monza 2 0. Li bat Como 3 a 1. Li bat Empoli 1 0. Li bat Lecce 1 0. Donk, li gen pou li kwaze ansanm avèk Atalanta, li gen pou li kwaze ansanm avèk Inter de Milan. Men, sou lansanb, e ke Milan toujou bat Nap kòrèkteman. Ok, nou pral gade pou nou wè. Donk, nan chanpyona Itali an, dènye fwa yo te jwe, se te fevriye 2024, ki se 11 fevriye 2024, e ke Milan te bat 1 0, te genyen yon afè de 8 tir kadre. Ok, nou pral gade la ansanm, te gen 8 tir kadre epi te gen 22 tir. Epi nou gen pou n ale sou 1xBet nou tou, nou pa ka bliye sa. Ok, nou gen pou nou ale sou 1xBet nou e ke pou nou ale parye, pou nou al gade kòman nou menm nou pral jwe pou jodi an, e ke kòman nou pral jwe pou nou genyen, piske se sa ki konte pou nou, se jwe pou nou genyen. Ok, se lesansyèl. Nou menm nou pa vin jwe pou nou pèdi, nou menm se jwe n ap jwe pou nou genyen. Ok, nou prale dirèkteman an Itali. Ok. Nou prale an Itali, an Itali, an Itali, an Itali. An Itali. Pou nou kapab chèche match yo. Malerezman. Nou poko wè. Pou nou kapab frape ansanm. Ok, nou prale an Itali, vwala. Men Itali, jodi a, an Itali, nou gen Milan Nap. Ok, donk nou pral chwazi, nou sou 1xBet, pa bliye itilize kòd pwomo mwen an ki se Mister Le Pan 97, donk se Mister Pan 97, e ke pou kapab jwe ansanm avèk nou. Sa ke nou pral jwe jodi a, gen plizyè bagay. Ok, gen pas, gen drib, gen ekip medikal. Mwen menm, kote ke mwen pral jwe, se nan tir oubyen fot. Men se la n ap kanpe. Donk, nou pral chwazi yon gwo kot e ke pou nou kapab avanse pi rapid. Donk, nan tir lan, an total, yo bay 29 tir kot lan 2, 30 tir kot lan 2. Donk, sa pa enterese nou toujou piske n ap parye plis tir. Donk, 31 tir kot lan. Men kounye a la, nou pral kanpe nan 32 tir. Donk, jodi a, mwen menm espesyalman, si m ap parye, m ap parye 32 tir, ok, ki ap genyen nan match sa. Donk, 32 tir avèk 500 goud, ebyen, ou fè yon afè de 1625 goud nan match Nap ki gen ap gen jodi a. Men pou rezon sa, nou dwe al gade nan match pase yo, kòman sa li menm li te dewoule. Nan match ki te fini 1-0 an, te gen sèlman 22 tir, ki pa apetisan pou nou menm ki pral jwe, donk ki pa yon bon rezilta pou nou menm ki pral jwe la, ok, e ke sa li pa yon bon rezilta pou nou. Donk, n ap pran yon match ki pi resan, ok, nou te pran youn ki pi resan, ki se an 2024. Donk, nou pa konnen e ke kòman sa li menm li pral ye, ok, kòman sa li menm li pral ye pou jodi an. Men, kot nou pou jodi an, se 32 tir. Donk, si ke w ap parye, ou kapab parye 32 tir. Men si ou twouve 32 tir lan li twòp, sa ke nou ap konseye w parye jodi an, ebyen, nan entèsepsyon, ou kapab parye ap genyen omwen 16 entèsepsyon nan tout match lan. Ok, ki se yon kot 1.85 oubyen 17 entèsepsyon nan tout match lan ki petèt kapab rive. Ok, piske si pa gen anpil tir, ap genyen anpil entèsepsyon. Donk, si w ap bare, ou kapab bare ansanm avèk entèsepsyon pou jodi an. Ok, donk nan match sa, konbyen entèsepsyon ki te genyen? Te gen 14 entèsepsyon. Ok, te genyen 7 parad. Donk, ou kapab parye parad tou, piske nan jan de match sa yo, toujou gen anpil tir, ok, toujou gen anpil tir, e menm jan tou ap toujou genyen anpil parad. Donk, se swa ou parye entèsepsyon, oubyen ou parye, e pa kònè. Oubyen ou parye sovtaj. Sovtaj, donk, yo pale, yo di nan match sa ap genyen 8 sovtaj oubyen 7 sovtaj. Donk, nan match pase a, te genyen 7 sovtaj. Ok, donk, ou kapab parye de sa. Donk, se la ke nou ap kite ou pou pwonostik jodi a. Donk, pa bliye itilize 1xBet e ke pou parye, e kòd pwomo mwen an ki se Mister Pan 97. A plis, abone epi pataje. Bye bye.